Yon manipilatè, manipilatris pèvè narsisik, sa nou rele PN nan, toujou vin nan vi w pou yon sèl rezon, se detwi w. Ou ka remake ke yo jalou de limyè k ap briye nan ou an, paske yo menm yo pa genyen l, sa mete yo malalèz. Paske nan plasman kè moun sa yo, se yon gwo pil fatra k genyen. E yonn nan kesyon prensipal viktim de moun sa yo toujou ap poze, se poukisa se jan de valpa sa yo nou toujou ap atire nan vi nou? Èske se nou menm ki pwoblèm nan? Mwen m ap di nou non, se pa ou menm ki pwoblèm nan. Ou konn sa k fè sa? PN nan pa janm chwazi viktim li o aza. E se la rezon pou lakèl nan videyo sa, m pral moutre nou 4 taktik kle ke manipilatè, manipilatris, pèvè narsisik lan itilize pou l rantre nan vi w. E taktik sa yo m pral ba nou yo la, n ap wè anpil viktim temwanye sa nan espas kòmantè nan videyo m sot fè resamman an la, sou pèvè narsisik la. Taktik nimewo 1 ke PN nan itilize pou l vin devaste sante lemond ou, enben se la faz d'obsèvasyon e de siblaj. PN nan pa vin konsa nan vi w pa aza. Li byen pran san l li sible w, li byen pran san l li obsève w atravè dè zankèt ke l mennen sibtilman e l ap menm itilize pwòch ou menm pou l konnen kiyès ou ye vrèman, pou l konnen ki kwayans relijyez ou, pou l konnen centre d'intérêt w. L ap menm bat pou l konnen ki animal de compagnie prefere w, ki eksperyans ou te fè dans le passé, bòn ou movèz, kijan sa te enpakte w. Enben, lè l fin rekeyi tout enfòmasyon sa yo, ou konn sa l pral fè? Li pwal rantre nan faz de sediksyon an kounya, kounya fòl sedwiw. Men poul sedwiw, li pwal taye on mask ki fèt sur mesure, sa yo rele le masque du partenaire idéal. Lèl vini sou ou avèk mask sa kounya, ebyen kounya li pwal di konsa ke kyèt mesye gad kijan on moun gen menm sant denterè ansanm avèm, menm kwayans relijyez ansanm avèm, nou renmen menm koulè, nou renmen menm fim, nou renmen menm bèt. Lè sa w di Tony Scribot gad on ladous ki vyèn ke nèf fanm sa genlè se pou mwen Bondye voye l menm aah! Poutan kafou w te gentan koule ak ma depi avan menm ou te gentan rantre nan chema sa. E dezyèm faz ki se yonn nan faz ki pi womantik ke PN nan itilize men pou l vin anmède, pou l vin gaspiye sante lemond ou, enben li rele La phase du bombardement d'amour, sa yo rele an anglè the love bombing nan. Gade! Se gade w ap gade w ap wè PN sa k ap vide love sou ou maten, midi e swa. Gade! Ou chita love ap tonbe sou ou tankou lamann. Tout sa w konnen w renmen, gade, li kreye yon pasyon fizyonèl ansanm avèk ou. Li kreye yon sòt de kout foudre fabrike. E sou ranse l ka menm di ke Bondye te gentan moutre l nan rèv li. Depi nan Galile ke se te ou menm ki te moun pa l la. Hein? Sa avè w li pral pase tout rès vi l. Epi sa w tande a la, li ki t ap bat pou l akselere ba yo, sa yo rele l'accélération du timing. Kote ke l ap bat pou l swadizan lyen sa ki sot anlè k tonbe a, pou nou gade, pou nou gentan fon jan, pou nou kenbe l, pou nou kapte l, le plus souvent à travers le mariage. Moun sa gentan konnen la, l gentan pase yon premye kòd nan kou w. Ou konn sa m ap di w? Swa dans le mariage ou di mwens li bat pou l gen yon progéniture ansanm avèk ou. E se nan taktik nimewo 3 bagay la pral kòmanse. E se la l pral kòmanse pi bèl la. Men lè sa a ou menm ou p ap janm konprann anyen paske w tankou yon gwo gougou gaga. Sa se kisa l ye? Enben se lizolman pwogresif. Tout moun li konnen ki ka dekouvri jwèt l ap jwe a, tout moun li konnen ki renmen w, moun ki te toujou la pou ou, ki te toujou la ap sipòte w, enben l ap bat pou l retire tout moun sa yo sou ou atravè de ti kritik sibtil k ap di konsa ke men ou pa wè entèl toujou gon jan l ap gade w, ou pa wè entèl pa renmen w, ou pa wè entèl egri de siksè w, ou pa wè entèl sesi, ou pa wè entèl sela. Entèl ou entèl ou wè l ap mande pou w retire kò w sou yo pwogresivman an, en, se de moun san yo menm apre Bondye nan syèl la ou te ka pa t kote w ye a non. Se de moun ki renmen w tout bon wi, se de moun ki te toujou epole w, ki te toujou vle w avanse wi. Non, li fè yo parèt kòm de bèt nwa, kote ke li fè w konnen ke se sèl li menm ki renmen w nan mond lan. Lòt moun pa renmen w, lòt moun pa t janm renmen w, se li menm Bondye voye sou wout ou. E li pral itilize yon fraz d'exclusivité ke anpil nan nou konn tande. Nou deux contre le monde. Se la chèn nan kòmanse sere kou k ap sifoke w poko konprann sa. Paske w gougou gaga. Katriyèm e dènyè taktik ke PN nan itilize pou l pouri lavi w yn bòn fwa pou tout, enben se le glissement vers l'emprise. Kounye a l pral aplike tout sa l te mete an pratik yo. Se lè sa grenn manipilasyon an pral kòmanse pouse. E a ce moment là monchè ou machè ou gen bagay nan men w. Oh wi, Tony Scribot chen lakay mwen pa ladann ou gen bagay nan men w. Enben sa w konnen pral rive? Li pral kòmanse fè dè mikwo atak. Mikwo atak.